Karine Jean-Pierre te fè premye konferans pou laprès li kòm pòtpawòl Mezon Blanch lendi 16 me pase a. Li bay merit a moun ki te kraze baryè yo, moun ki te vini anvan li yo, e li di sa ki fè li posib pou yon nwa, omoseksyèl, imigran tankou li, monte nan youn nan pozisyon ki gen gran repitasyon sa a nan gouvènman ameriken an. Li di, Mwen kanpe sou zepòl yo. Si se pa t pou jenerasyon moun ki kraze baryè anvan mwen yo, mwen pa t ap la. Men mwen benefisye de sakrifis yo. Mwen aprann de ekselans yo. E m ap toujou rekonesan anvè yo. Prezidan Joe Biden te konfye Jean-Pierre, ki gen 47 an, pitit imigran ayisyen, responsabilite pòtpawòl an chèf li nan kòmansman mwa sa a. Jen Psaki, ki te nan djòb la depi nan kòmansman administrasyon an, te kite sa vandredi pase a. Jean-Pierre se premye fi nwa e ouvètman omoseksyèl ki sèvi kòm pòtpawòl Mezon Blanch. Li se te prensipal pòtpawòl adjwen e li te dirije kèk pwen de près nan plizyè okazyon. Li te fè listwa nan mwa me 2021, lè li te premye kenbe pou Psaki. Jean-Pierre monte nan pozisyon sa a nan moman Mezon Blanch ap fè fas ak yon batay difisil pou ede demokrat yo kenbe chanm nan ak Sena a nan eleksyon mi-manda ki gen pou dewoule nan mwa novanm nan, e nan moman administrasyon ap lite pou l abòde enkyetid piblik la genyen sou pri konsomatè yo k ap ogmante ak eta ekonomi peyi a. Jean-Pierre te pale lendi de respè li genyen pou travay jounalis ki chita nan sal de près la e ki ap tann pou simaye kesyon sou li. Li di près la jwe yon wòl vital nan demokrasi nou an e nou bezwen yon près djanm e endepandan kounye a plis ke jamè. Karine Jean-Pierre te travay nan kanpay prezidansyèl Biden nan anvan li te swiv li nan Mezon Blanch lan. Avan kanpay lan, li te okipe pozisyon ofisye an chèf afè piblik gwoup pwogresif MoveOn nan e yon analis politik pou NBC ak MSNBC. Li te travay tou sou afè politik nan Mezon Blanch Barack Obama ak Joe Biden nan nan kanpay reyeleksyon ni an, epi li te travay tou nan yon kantite lòt kanpay politik demokratik. Marie-Luce Pierre, VOA Kreyòl, Washington. Than they have before by seeing me stand here and answer all of your questions.